Mezanmi, maestro. Genlè se yon pwogram ou fè depi 2 zan ap prepare. M pa konprann bagay sa. Non, se pitit kay, nou pa ka pa la. Definitivman, e gon jan pou vini, donk mwen renmen sa. Ou sanble renmen konsèp la anpil, jan m wè w abiye a la, donk la, monchè. Ka di se pi bèl pwogram k ap gen pou ane a la. E nou apresye sa bò kote pa nou. Se yon moun nou gen a kè kanmenm. Ok, ok. Donk, lè w pale de pi bèl pwogram, donk m pa vle pale de pèfòmans, men an tèm de konsepsyon tou e tou, donk se package la, an swa se de sa w vle pale. Wi, bon, vil la mande sa lontan. Sa di pwogram sa yo nou bezwen anpil. Si w gade tout moun ki vini, ki reponn o randevou, ou wè tout moun respekte liy nan. E nou te swaf sa tou, nou ka di, nou te swaf sa. 1, 2, 3, ap rantre la, ou wè prèske tout moun sanble. Donk m t ap di sa avèk yonn nan moun te fè ti pale toutalè lan. Donk ou wè valè tradisyonèl la, donk lè l respekte, ou vin wè nou sanble yon pèp ki inifye, donk nou sanble nan tout sans. Kounye a, stil nou, konpòtman nou diferan, se paske nou pèdi anpil valè dantan. E atravè inisyativ sa a ki mete an avan, donk, m ta ka di valè kiltirèl, valè tradisyonèl yo, ou santi kèlkepa nou gen yon pwen, m ta ka di de resanblans, nou gen de pwen komen si w vle. Ou wè tout moun yo sanble lè w ap rantre la a? Egzakteman. E m kwè pwogram sa a aswè a ap sèvi yon gwo repons a peyi a tou. K ap montre ke tout lòt moun yo, tout lòt vil yo ka fè sa. Wè, tout n'est pas perdu. Wi, sa vle di si sa nou ka reyini moun sa, nou gentan anpil moun la. Sa vle di yon pwogram konsa, se yon pwogram ki deja reyisi. Sa vle di m poko menm rive nan pèfòmans, fò deja wè se waw. An tèm de patisipasyon, anpil moun vrèman. Anpil moun. Sa vle di sa ap sèvi de leson pou tout moun konnen ke peyi a gon chans ankò. Wè, maestro. Lòt sa, se jèn, sa ki gen ankò, se jèn k ap fè pwogram nan. Jisteman, lòt sa k parèt enteresan ankò, m wè la tout kategori, tout klas, tout jenerasyon konfondi. M wè anpil jèn, timoun, adilt, anpil moun fè deplasman an jodi a. Ya, egzakteman. E se la m te vle rive avè w. Se pa sèlman rabòday e lòt stil yo ka mennen moun. A di sa yo ka mennen moun tou. A di si w jwenn moun ki gen 17, 18, 15, 10, 30, 40, 50 an la, e tout moun la kanmenm. Se yon kesyon de pwopozisyon, pwopozisyon, sa w pwopoze. Donk ou pa al nan fasilite a, ou pa al nan sa k ap mennen an, men depi w kwè nan konsèp, ou kwè nan valè, ou pwopoze, ap gen de moun ki kanmenm mache dèyè w kanmenm. Wi, sa m dakò. Toutafètman dakò. Jodi a la, ou pa pral pèfòme jodi a non? Non, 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 non. Ou pa p manyen okenn enstriman jodi a? La se sipòtè ou. Enben dakò, se yon plezi maestro.